Mesye, e nèg ki pre yo, jere fil yo, jere telefòn nou, telefòn yo pral chofe la, tande. Edris, retire kò anba fil la. Sa tèlman dejenere la kounye a la, men gen fil k ap Fil yo ap brile la. Bon, atansyon la, fòk nou pridan. Delano! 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 Vini, vini, vini. Kenbe sa, kenbe sa. Ban m pran mikwo. Dieudonné, fè bak. Atansyon, pran dife. Non, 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 nou pa pran. Non, nou pa pran moun, nou pa la n ap pran. E la, nou prale. Ale vit, ale vit. Ey, ey, m kite m pase met sa. M ap travay. Ey, ban m kite sa. Moute non, moute, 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 moute vit. Fè vit. Mèt! Kaka! Anmwe! Fil yo! Mesye fil yo! Ouvri sa ankò, ouvri aparèy la ankò. Tès 1, 2. Si son m bon, di m, si son m pa bon, di m tanpri, m salye ou menm ki fèk rejwenn mwen kounya, non pa m se Ralph Tediol, m akonpanye de Delano Philippe. La kounya w ap asiste yon sèn densandi sou Channmas la, e n ap raple w jodi a ki se lendi 17 fevriye 2020, polisye yo te òganize yon mach nan lide pou kapab fè pase revandikasyon yo. E mach sa li te kòmanse depi Kafou Ayewopò, li rive Petyonvil, e pase pa Dèlma, epi yo desann sou Boudon, lè yo rive sou Channmas. E jan w kapab remake la, Delano montre moun yo toujou sou kote m nan la, se polisye yo ki mete dife nan stang yo, epi yo deklare pa gen, e Delano gade pou wè si moun yo di m son m bon, epi yo deklare pa gen kanaval. E jis, ok, pa gen pwoblèm. Jis dèyè m nan la, se sou stang laprezidans lan. Bon, se nan espas sa laprezidans sipoze ye. E dabitid, se sou stang sa yo mete dife. E nou la, gen yon sitwayen anlè a k ap simen gaz sou stang yo. E avèk kawotchou anlè a, yo pral pase yon alimèt. Edris! Edris, retire kò w! Edris! Y ap met gaz la, retire kò w, min! Men y ap vide gaz, Edris! Chouchou, y ap vide gaz, retire kò w! Ok, eskize. M t ap eseye pwoteje yon konfrè jounalis. E sitwayen an fin mete gaz anlè nan stang yo. Epi, kounye a l ap mande alimèt pou kapab ensandye rès stang sa yo. Men stang kote, stang laprezidans lan, li pratikman pa egziste ankò. Delano, si n kapab wè, yo te tante mete dife nan stang Pasifik, Tele Pasifik la tou. E m pa konn non ri yo twò byen. Men bon, nan ri Kapwa. Anyway, epi fòk nou siyale pou moun yo tou, Delano Philippe, e sou tout wout la, mesye yo avèk sprey nan men yo ap, tout machin SE, sètadi sèvis de Leta, oubyen ofisyèl tou yo rankontre sou wout la, yo ekri SPNH nan lide pou kapab fè pase revandikasyon yo ki se enplante yon sendika nan lapolis la. N ap kontinye swiv, o moman opòten, n ap tounen, men fòk avan n ale, ankò yon fwa, avan m kite moun yo fin swiv, fòk mwen siyale pou yo tou ke polisye yo epapiye nan tout perimèt la e genyen ki pozisyone yo la kounye a devan antre Palè Nasyonal, genyen ki nan zòn kote machann yo ye a, Place des Artistes, pandan ke anpil lòt sitwayen, vwala, ann montre moun yo Delano, sèn sa, e la se yon sitwayen anlè a, ki fin simen gaz sou stang yo, e la kounye a, li pral pase alimèt, Delano, moun yo kapab wè, E bon, e misye genlè pa jwenn alimèt, men se sa, gaz gentan simen sou stang sa kote sitwayen an ye a, e yo pral gade si yo kapab e pase alimèt e ladan li. Ponpye pa rive nan espas la, e polisye yo bloke yo tou, men gen anpil fil wot tansyon ki tonbe nan lari a tou. Donk, la, e anpil katouch tou t ap tire talè a, men m wè polisye yo yon ti jan poze. Bon, nan baz Dede yo, Delano, sou kafou ti e rale mesye yo la, polisye yo pa reyaji. Polisye ki an inifòm yo pa reyaji, pandan ke polisye an sivil yo ap fè e pase revandikasyon yo sou Channmas la. De tout fason, ann swiv, ann kontinye swiv Delano Philippe. Talè si m jwenn, m pral eseye jwenn kèk polisye e pou nou kapab fouti pale avèk li, sinon e n ap kontinye gade. Delano, fòk nou pridan tou, paske ou konnen gen fil atè a, mesye, gen klou atè a tou. Ann eseye antre e pi devan pou n al gade. Epi machann yo tou k ap kouri ranmase zafè yo, men polisye yo pa t gen lide pou atake bay machann yo, sinon stang yo, yo te vle ensandye epi kraze sa yo jwenn. Yes! Hein? Yes, m siyale moun yo sa deja. Fil wot tansyon yo kase atè a, m pa konn si gen kouran, men m sipoze EDH, e si n ap gade m la, koupe kouran sou Channmas sa, paske tout wot tansyon yo kase e atè a la kounya. M ap raple w sou TEDACTU, w ap swiv yon mouvman leve kanpe polisye. Men m ap raple w ponpye pa vini, lapolis k ap travay tou, si m ka di l konsa, paske nèg yo regwoupe an 2, jodi a genyen k ap travay, genyen tou k ap manifeste. E fòk mwen raple w tou ankò yon fwa, prensipal revandikasyon polisye sa yo, se, m bon Delalo, ya, prensipal revandikasyon polisye sa yo, se kreye lopital pou lapolis. Anpil nan yo kritike lefè ke yo pa ka peye lekòl pou pitit yo, pandan ke gouvènman Jovenel Moïse epi Jean Michel Lapin yo jwenn kòb pou yo fè kanaval. De tout fason se sa, e n ap kontinye swiv ankò yon fwa. M ap raple w nou sou Chandmas ou sou TEDACTU. Nan mikwo se Ralph Tediol, m akonpanye de Delano Philippe. E pataje live la pou plis moun kapab wè kijan Pòtoprens, pli presizeman Chandmas, ye nan moman m ap pale avè w la la nan Pòtoprens. Delano! Poze. Ann fon ti desann paske e pandan dife ap mete nan stang sa e gen moun tou nan polisye yo k avèk kawotchou nan men yo, kisa yo pral fè? Vwala! E sa k pase la? E gon bri la. E ya sanble son fil. Sanble son fil men sa pa katouch. Ya sanble son fil. Gon sitwayen ki mande yon galon pou l al achte yon galon gaz pou yo kapab fini avèk rès stang yo. Dife kontinye. Sa k ap fèt, anfòm? Dife kontinye ap pran sou stann yo la. E kounye a nou pral gade kijan, nou pral gade si nou jwenn kèk polisye. Nou kapab fè yon ti pale avèk yo. Men e gen youn ki fèk sot pase kote nan l di e pa gen kanaval, kòb sa yo mèt bay li, bay li lopital. The beginning of the revolution. I know that. Etidyan te la, bon, gade. Gade, the beginning. Ok, moun k ap mande kote Simo, Simo te nan espas la, polisye an sivil yo e pase yo lòd yo di yo bay espas la. E vrèman vre, e yo te la, yo deplase e nan mezi pou kapab e kite mesye ki an sivil yo e fè sa yo vin fè sou Channmas la. Mouvman an kontinye, Delano, Delano, gade kote m prale, e la se yon sitwayen k ap eseye, vwala, vwala. Dife kontinye ap mete sou Channmas la, ou menm ki fèk rejwenn nou, ou sou Tèdakti, pataje live la pou plis moun kapab wè l. E askilparè, m sipoze fòk gouvènman an pral nan, bon, li pral nan lobligasyon pou l pran dè dispozisyon apati de aswè a pou konnen èske ap gen kanaval nan Pòtoprens ou pa, paske polisye yo detèmine jodi a, ki se lendi 17 fevriye, pou mete dife nan sang yo epi di aba kanaval, pa gen kanaval, e yo mande pou gouvènman an kòb kanaval sa a pou gouvènman, revolisyon ap rekòmanse, se sa sitwayen di la, kòb kanaval sa a pou gouvènman an bay li lopital. Ann fouti avanse, Delano pou n ka kenbe moun yo okouran de kisa k ap pase. Ok. Ok, Delano. Ann fouti avanse. Ok, n ap fouti avanse. Vire gade direksyon m Delano. E pa pran m, pa pran m. Paske m pral fouti pale avèk kèk nan polisye yo. M gen youn la. Ya, n ap fouti pale avèk kèk nan polisye yo. Sitwayen, bonswa. Bon, ajan PNH ou ye. E kisa n ap mande la jodi a e sou Channmas la? Monchè, revandikasyon nou pa lòt. Nou bezwen, nou gen, nou dwe gen dwa avèk èvè prè. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di, nou dwe gen dwa a la sante. Ou konprann? Dwe gen lopital pou polisye yo nòmalman, lè pitit nou malad, lè madanm nou malad. Ou konprann? Sitou pou polisye ki mouri yo. Chèk sa yo, yo toujou ap sòti. Fòk fanmi mò sa yo kapab jwenn chèk sa yo. Ou konprann sa m ap di w lan? E anplis, nou bezwen kòmsi ogmantasyon de salè. Nou pa ka kòmsi se nou menm, lajan ameriken ap monte byen wo. N ap peye kay byen chè pou n manje. Ou konprann? Bagay sa pa de liks pou polisye. Yo gen kòb, yo gen kòb pou fè kanaval, men yo pa gen kòb pou yo peye polisye, yo pa gen kòb pou yo peye pwofesè, yo pa gen kòb pou yo peye medsen. Y ap fè kaka nan figi moun, bay yon peyi ensekirite, epi ou chwazi fè kanaval, enben ou voye pèp la vin touye tèt li anba bandi san fwa ni lwa. E yo konnen deja. Kanaval la p ap fèt. Ou wè kanaval la p ap fèt. Ou wè mouvman sa k ap fèt la la, pa gen anyen k ka kanpe l. Depi yo pa legalize SPNH yo an, ou wè, gen kote n ap boule, y ap sezi. Menm, ou wè, tonnè kraze m, menm palè nasyonal ka boule. Yo konn sa deja, ou konprann? Yo konn sa deja, pa gen de fòs nan peyi a la. Ou konprann? Pa gen de fòs nan peyi a la ke lapolis. Sekirite an, tout bagay nèt. Nou la pou n sekirize laboujwazi, nou menm ki nan mas la tou, n ap bay sekirite. Yo menm, kisa ke yo fè? Pran kòb, al banboche, yo pa konn doulè nou. A de A a Z se lapolis, vle ou pa. Sekirite maten, midi e swa, vwazinaj ap dòmi lakay yo, se nou menm. Ou konprann? Mwen menm, m se enspektè de polis. Nèg yo ban yon grad, yon bagay ki ayere, mwen menm, nèg yo dwe m 2 zan ayere la. Sa vle di, si w pase de yon grad enferyè a yon grad siperyè, nèg yo ap peye w ayere aprè 3, 4 an. e yo pa menm ba w tout kòb la menm. E m ap tou pwofite di, 29èm yo, 6 mwa 29èm yo fò yo bay. Paske lè n anndan akademi nou vin la, peu importe, nou travay, ou konprann? Malgre sa di nou travay. Gen polisye m konnen mwen menm, se a pye yo al travay. Se vwazinay, y ap mande kòb pou yo peye machin pou yo al travay. Fòk sa chanje. Ok, ok, sitwayen, nou mete dife nan stang yo jodi a, èske sa ta vle di ke nou detèmine pou nou pa kite kanaval fèt aprè fen dane a la? Pa gen kanaval! Yon peyi moun ap soufri, yon peyi moun ap mal viv, monchè. Kidnaping, kidnaping ap ogmante, pa gen kanaval. Yo gen kòb pou yo fè stang, pou yo fè sesi sela, ou konprann? Kidnaping nan pa vin nan mas la. E yo menm, paske pèp la pa ka gen gwo zam pou yo achte. Nèg nan geto yo pa ka gen zam pou yo achte. Yo pa ka gen kòb. Jodi a n ba gouvènman an yon leson. Nèg nan geto yo pa gen kòb pou yo achte zam. Se yo menm anlè a k ap bay zam anba a, bay gwo machin vit tente pou yo ka kidnape pitit pèp la. Mèsi anpil. Yon leson jodi a nou montre l ke moun a zam gon jan pou trete l. Dans tous les pays du monde, un policier gon tretman pou ba li. Polisye a kapab touche konvenab, men gen de ti avantaj ke l ka jwenn. Ayiti menm pa gen anyen. Nou montre, nou voye mesaj sa bay leta menm. Leta, si leta pa panse a polisye, si li pa fè yon bagay, bagay la ap pi mal. Ann fè yon ti kalkil. Ok, nou panse n ap gentan fin boule tout stang sa yo pandan rès sware a? Plat! N ap boule tout nèt plat! Ou imajine w chèk lapolis la pa menm vini 230 dola ameriken? Hein? Kòman w ka konprann sa? E kòb ameriken ap monte byen wo? Sa pa dwe fèt, fòk sa chanje. Ok, e si kounye a nou fin boule stang yo jodi a, epi demen oubyen aprèdmen e gouvènman e remete travay la sou pye, kisa n ap fè? Monchè, remete travay la sou pye, fòk gen yon estrikti nòmal. E pa sèlman mete kòb, fòk nou menm nou gen lopital, ou konprann, pou n ale, fòk asirans, vye asirans zonbi sa yo ba nou an, fòk li chanje. Ou konprann? Pafwa polisye a konn ap mouri pou 100. Polisye a konn ap mouri pou mank de tretman. Paske yo di OFATMA, li pa peye, li pa di si pa dat, yo p ap ba nou swen. Fòk sa chanje. Wi! Wi! Nou, n ap atann avèk repons. Fòk repons lan fèt e se li n ap tann. Toutotan repons lan pa bay, n ap kanpe dan bang. Ok, mèsi sitwayen. Delano, ann fè. Kiyès, kiyès? Talè gwo ti pawòl. Hein? Ok, stang meri a ap boule. Delano, e kote n ta pase la? Yo fèk sinyale n stand meri, bon, ou gen enterè rete branche. E si m pase la, m sipoze m ka pèdi sinyal. E ban m eseye fè la, yo fèk sinyale n ke stand meri a, l ap boule. Si m pase la, m sipoze m p ap jwenn siyal Delano. Ya, anba gon wot tansyon. Vrèman, e la, nou wè mesye yo ap, mesye yo ap anpile fatra pou simen gazolin e pou mete dife la. Hein? Ok. Ann eseye rete la, n ap eseye chanje pozisyon. E kounye a, vwala. E de lwen, de lwen ou kapab gade yon dife anfas ou a, se stand meri a. Stand meri de Pòtoprens lan k ap pran dife. E kounye a, ann eseye rive. Letan nou rive, bon, n ap kouri anpil, ou ka konprann sa. Letan nou rive, pataje live la pou plis moun kapab gade kisa k ap pase nan lari Pòtoprens jodi a. Ok. E gon polisye k ap kouri devan m nan la, zam li nan men l. Asi l pral fout 2 katouch. N ap gade antouka, sa se do yon polisye w ap gade la. Li kenbe zam li. Vwala, anpil katouch ap tire. Kounye a sou channmas la, polisye an sivil. E bon, e ou menm k ap gade m la tou, fòk mwen di w, li rare pou wè yon moun a yon mayo wouj sou li. Hein? E, ok. Ya, li rare pou wè yon moun a mayo wouj nan espas la pou se pa lapolis. Antouka. Ya, rete nan live la, nou pral rive touswit kote stand lameri de Pòtoprens ki anfas Triyonf, byen si, e yo siyale nou k ap boule la. E nou pral rive pou n al gade kijan sa ye. E jan w t ap gade nan antrevi mesye polisye la, yo fè konnen ke si, menm si gouvènman ta reprann travay demen, y ap tounen la vin e kraze e stand yo ankò yon fwa. Men Delano, nou remake kamyon Cimo dlo grate a, li la men li pa reyaji. M pa konnen kisa k do fè sa. Ah, petèt li pa gen lòd. Èske polisye ka anfas polisye tou? Bon, byen si, polisye gen dwa pa ka anfas polisye. Men stand yo prèske pa egziste la ankò. Hein? Sou channmas la. Vwala, nou rive prèske devan Triyonf. E la, sanble gen katouch k ap pete. Polisye yo ap eseye Non, pa gen dife la. Vwala, ann eseye chanje pozisyon. Se meri a k ap pran dife. Montre moun yo Delano, si w ka fouti zoume ankò. Li bon? Ou zoume? Li pa bon? Oke, enben ann avanse. Vwala, anpil polisye nan espas la tou. Mesye yo ap entone yon im la. Ann al tande. Hein? Ya, gon anbyans, ban m di sa. Si lapolis pa ka touche, pa gen kanaval. Ou ka fouti kouri Delano. Pa fè bri, sa w gen? Ok, la w ap gade, 5 meri de Pòtoprens lan ki an fe. Kounye a, ya, m di moun yo sa, se 5 meri de Pòtoprens, epi bò plas dèzatis, anfòm, bò plas dèzatis. Kounye a, se yon pakèt polisye k ap chante, lapolis pa ka touche, pa gen kanaval. Men pandansetan, gen anpil militan ki kite lakay yo, vin prete men fòt a polisye yo, e nou pral rive, byen si, pou n al fouti pale avèk kèk nan yo, pou n al konnen kisa yo genyen, yo menm, an tèm de revandikasyon. Ou ka konprann, nou bouke, nou t ap kouri anpil, men e se travay la, ou menm, pataje, pataje, pou plis moun kapab vin wè, e nou pral fouti pale avèk youn nan militan yo nou konn abitye wè sou beton an, lè manifestasyon. E jodi a, nou remake w sou Channmas la, kisa ki eksplike prezans ou la? Ok, m ap salye TDActu, se youn nan medya an liy ki toujou chwazi mete li menm a la disponiblite pou fè batay mas defavorize a gen plis valè. Mwen remèsye w TDActu. Jounen jodi a, nou menm antanke pòtpawòl MOGAP, Mouvman Gadyen Pèp la, sa vle di ke n ap toujou kanpe nan kan pèp la pou n siveye tout move atak, tout move gòl ke yo ta va chwazi fè sou pèp la. Nou vin sipòte SPNH. SPNH ki sa l vle di? Se Sendika Polis Nasyonal. Enben jounen jodi a, nou vin sipòte yo pou n di konsa revandikasyon ke y ap fè pase a jis. W ap wè ke si tèlman revandikasyon an jis, yo di pa ka genyen kanaval nan moman kidnapin ap moute tribò e pa bò, kote timoun pa ka al lekòl, granmoun pa ka vake al avèk okipasyon yo, granmoun yo pa ka ale nan aktivite sosyal ke yo te konn antreprann. Enben jounen jodi a, nou menm antanke militan de baz, nou menm antanke moun ki kwè nan pèp, nou menm ki kwè nan chanjman, nou vin di konsa ke Jovenel nou p ap danse kanaval. Jovenel, tèt ou twò di. Se vre w ap fè travay yon minorite ki nou kapab kontwole yon ki gen yon 5 fanmi ladan. Se Brant, Maxène, Bidyo, Boulos. Se moun sa yo ki kenbe peyi a an kaptivite ansanm avèk Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Nou di gade menm jan Lafrans vòlè 444 milya fran pa pou Lafrik lan. Enben e konsa tou n ap mande restitisyon an nan men Lafrans depi n ap mande pou lò ke ameriken te vòlè nan bank santral pou nou, pou l bani nou. Enben, menm jan ke Clinton te vòlè prè de 11 milya de dola pou nou, kòb petwòl gaspiye, gon pakèt bagay moun pa ka manje, kondisyon sosyal yo, kondisyon sosyal yo, nou pa ka viv. Enben, nou di konsa, nou pa ka, nou di konsa, si tout fwa ke nou ta va antre nan pou lojik kanaval ansanm avèk Jovenel, se kòmsi nou pa ta moun. Se kòmsi nou pa ta moun. Enben, nou di jounen jodi a, timoun Lasalin yo pa ka al lekòl. Timoun Sen Kristòf yo, timoun Gran Ravin yo, timoun Matisan yo, èske yo pa soti anndan yon vant manman tou? Enben, jounen jodi a, se pa polisye yo. Youn nan bagay m ap fè nou konnen, m pa vle n al lage zak, al lage okenn anyen sou do polisye. Se son de moun ki fistre, ki boule stang yo. Yo boule stang yo, epi polisye a di konsa revandikasyon an jis epi l kanpe dèyè nou. M pa konn si nou konprann sa m vle di an. Moun yo boule stang yo, epi polisye yo di konsa revandikasyon an jis, epi m ap kanpe dèyè yo. Sa vle di kisa? Kote ke w ap wè Jovenel ap fè yon konplo. Konplo kisa l ye? Yon pakèt ti granmoun ki te konn fè kadejak sou manman ak papa pitit, se yo menm li di konsa l ap kanpe yon lame, m tande k rele FADH. M pa byen di? FADH. Kote ke Anvan lame a kanpe, mwen dakò sa. Nou pral fini. Yon peyi pa ka fonksyone san lame, san inivèsite. Men mwen te kwè premye bagay Jovenel Moïse ta dwe fè, li ta dwe kanpe inivèsite a. Jounen jodi a nou pèdi, nou pa konn si gon inivèsite leta anndan peyi a non. Enben jounen jodi a nou di konsa ke Jovenel Moïse, plas ou se penitansye nasyonal. Enben kòman ou ta pral poze tann ou. Wi, m ta pral mande w èske nou detèmine la pou nou akonpanye polisye yo nan kèlkeswa swit yo ta vle pote a revandikasyon sa a? Bon, ou konnen mwen menm antanke ti chapo djakouzi, antanke pòtpawòl MOGAP, mouvman, mouvman, pòtpawòl MOGAP, mouvman gadyen pèp la, jenès men pwòp. Sa vle di ke nou menm nou toujou akonpanye pèp la nan kèlkeswa batay l ap mennen ki an favè mas defavorize a. Enben, jounen jodi a, nou di konsa, kèlkeswa batay SPNH la ap pran, nou apiye SPNH la. Men pou ki rezon n apiye l? Paske, ou konn ki youn nan rezon ki koz n apiye SPNH la? Se paske pou polisye yo jwenn ogmantasyon salè, pou polisye yo jwenn, pou polisye yo jwenn, pou grad polisye yo moute, Yo oblije fè masisi. Yo oblije bay bakchat. Enben, kounye la nou di konsa ke nou pa dakò avèk yo. Ok, non pa m se Pierre Bonson, pòtpawòl MOGAP, Mouvman Gadyen Pèp la. Ok, pa pwoblèm. Gen lòt jounalis ki la, n ap kite jounalis yo le swen e kesyon pa yo. Ann fouti dènye, bon, li ta e si m sipoze nou gen dimal pou n wè m la, se poutèt sa petèt m ka mete yon fen nan live la, men n ap retounen, n ap retounen kote n te ye a. Hein? Ay Delano ou pa ka fè kè m kase konsa non Delano m panse yon bagay ki pi danjere menn ay Ok Delano vini N ap eseye tounen kote n te ye a E li kòmanse fè ta sou chantman sa m gen lenpresyon nou pral mete yon fen a retransmisyon sa E bon m pran responsablite pou m di l Mwen m Ralph Cedierol jounalis Cedactu Nou renmen anpil. Anfòm? Ah ok, ok. Ya. Mwen menm Ralph te di Erol m pran responsablite pou m di l a 80 pousan, m menm di a 90 pousan, pa gen stann ki rete sou Chandmas la ankò nan moman m ap pale avè w la. Èske lapolis pral fè yon entèvansyon? Nou remake kamyon Cimo a, kamyon Cimo a la, l ap eseye pran yon lòt pozisyon. Èske yo pral fè yon entèvansyon nou poko konnen. De tout fason nou pral rive nan espas lòs tang yo ki pratikman pa egziste ankò madam mesye ou menm k ap gade m la sou chanmas la. Antouka se yon lòt travay gouvènman pral oblije fè si tout fwa li vle gen kanaval 2020 nan Pòtoprens. E polisye yo detèmine kèlkeswa lòt travay ki antre an chantye la a sou Chandmas la, y ap vini la a pou mete dife ladan yo. Gon gwo flanm Delano! Ou mèt eseye montre moun yo de lwen n kapab gade. Gon gwo flanm nan zòn Mupanah e se tout stang yo ki an fe nan moman m ap pale avè w la. Non, n gentan jere, n gentan jere. Polisye yo di n al fè foto imaj yo. Ok. Ya aswè imaj la yo ti jan ap pa stab. Se paske ou ka konprann n ap mache anpil sou Chandmas sa de yon pozisyon en de yon pozisyon a yon lòt e travay la pa fasil. Mèsi paske w ap konprann sa. Vwala sa se yon stann ki an fe la, li poko fin brile li menm. Zanmi pase sou kote menn. Wè moun bay monte sou moun. Vwala. Mesye ap eseye. Yes, anfòm, anfòm. Ok, Delano. Alepòk m te nan plezi kanaval. Stang nou an te la. Stang sa toujou la. M pa konn si plezi kanaval ap pran lane a toujou. Antouka, stang sa toujou la. Stang Lele Pasifik la ki tou prè. Li te kòmanse ensandye men li etenn. A, Delano, ou konn sa l ap fè? La. Non men m sipoze, m sipoze edh jere. Ok, pa pwoblèm. Yo di n pa gen kouran nou mèt pase men kanmenm. Fò w pridan. M swete DH jere kouran sou channmas sa paske Delano montre moun yo la. Sa se wot tansyon yo ki tonbe. Bon, e pa an tèm de chantye, byen si. Gouvènman pral gen anpil bagay pou l fè. Men MEDH tou. Yo pral oblije repase fil nan tout zòn nan pou kouran kapab retabli. Antouka, Channmas an moman an, polisye yo sèmante pap gen kanaval, e efektivman, yo soti Dèlma, yo tonbe Petyonvil devan DG PNH, direksyon jeneral. Yes, yes, Polis Nasyonal Dayiti, yo rive sou Boudon, epi yo ateri sou channmas sa. Gen kèk nan men yo ki pral brile. Anpil etensèl, Delano, atansyon ou pa brile menn. Anpil etensèl, sann dife. Anpil, anpil sann dife la. Vwala. E gon kawotchou k ap monte. Delano, vire, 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 vire. Gon kawotchou k ap monte, yo pral kontinye mete dife. Vwala, kawotchou ap boule la. E sou yon stann, ankò yon fwa, operasyon an ap kontinye. Anpil nan mesye yo bare vizaj yo, men anpil tou yo pa kè. Bon, antouka, gon sitwayen ki fè yon deklarasyon la. Kisa deklarasyon an di? Nou menm nou di ke Martelly te fè kanaval li a, li te di kawotchou pa ka bare l, kidnaping pa ka bare l, vòlè pa ka bare l, men lapolis ka bare l paske e lapolis ki fòs peyi a. Mèsi laprès. Vwala, se ta fè yon bèl deklarasyon. Nou tout sonje tit kanaval Joseph Michel Martelly Sweet Micky. Sweet Micky e Gustave k ap fè yon similasyon la, ann swiv. Men lapolis ka bare nou tout. Martelly ou gen nan men w. Jovenel Martelly ou gen nan men w. Martine Moïse ou gen nan men w. Delano, Delano, Delano! Nou di kanaval la pap posib san SPNH. Lapolis, yon polisye pa ka ap mouri epi aprè se nan bwat katon y ap antere polisye a. Sa pa gen dwa fèt, se moun lòtbò, se ti zanmi, ti fanmi n ap kontakte pou n achte sèkèy. Pandansetan, nou di nèg 5 segond yo, yo chaje zam nan men yo, yo gen minisyon. Yo gen lajan nan men yo, pandansetan nou menm lapolis lan, lè n bezwen yon grenn bal, se ti zanmi n ap tcheke. San SPNH la, pa gen kanaval. Kòman w fè, kòman w fè, y ap peye Krisla an US, anpi tou polisye yo menm 50 dola y ap ba yo met sou kòb yo. Gang Kriske gen lajan tibwa. Ok. Si yon sa ta ranje si te gen SPNH. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Delano, Delano! Nou tout sonje tit kanaval Sweet Micky ane 2020 an, se Yo pa ka bare m, de tout fason, Toujou wè ki nesesè. Pale avè m. Wi, e la prezidans ap peye bandi. La prezidans ap peye bandi. M tande yo mande 60 mil dola ameriken pou kanaval la pase nan Bisantnè. E tandiske nou menm, nan sendika lapolis la n ap mande jistis. E frè nou k ap mouri chak jou. Nou menm k ap pran lari a, nou gen madanm, nou gen pitit. Gade kote kanaval la pa ka fèt kounye a la. Ou di konsa, se nou menm k ap fè dezòd. E jodi a la, se nou menm ki pran lari a, nou di, nou bezwen chanjman nan peyi a. Sispann bay bandi kòb. Se menm lapolis la k ap fè kidnaping nan. E y ap mobilize moun toujou pou yo kidnape moun. Prezidan di konsa, vle pa vle, y ap mare tèt tout moun. E ou menm pou sa w pa mare tèt ou deja. Kòm se yon enkilpe, kòm se yon envalib, e kòm se yon nèg ki etye mo, ki p ap regle anyen nan peyi a. Se bay zam, pa bandi zam, pa bandi zam pou tire malere, tire pitit Bèlè, tire pitit Lasalin. E brim, se Martine Moïse menm ki fè asasine moun Tokyo, moun Lasalin. Li te ale a bout de Jean. Men, yo te rele lapolis vin bay bakòp, nou pa t ka rantre anndan lè sa. E lè sa tou, nou konnen tout sa fè a. Marinad, pa gen kanaval nou menm. Ok, pa gen pwoblèm. Katouch ankò sou Channmas la. Vwala, gon bagay polisye yo fè. Vwala, anpil dife la. Delano, m krenn ke dife pran tou de bòn epi nou pa ka soti. M krenn sa, antouka, gon bagay m ta pral siyale, yes. Bandi Lasalin yo ap touche pil milyon, bandi anba lavil yo ap touche pil milyon. Nou menm, nou menm ki lapolis, nou pa ka, nou menm nou pa ka gen salè pa nou an. Kòman fè sa? Pap gen kanaval pou nou. Nou fini. M konprann, m konprann. E Delano, m ta pral di moun yo, m pa ka kon, e gon bagay, gon bagay, fòk nou sinyale e pou yo. Chak yon bèl polisye tire, li bese, li ranmase dwe la. Èske se pou yo pa retrase l? Antouka, m poko konnen. E m gen foto katouch devan direksyon jeneral PNH. On pla men ki plen avèk dwe, nou pral wè l sou TEDACTU e avan sware a fini. Mesye yo pran le swen yo ranmase tout dwe e yo tire sou Chandmas la. E chak lè pou m di sa, m bliye oubyen gon lòt moun ki vin pale avèk mwen. Tit kanaval Sweet Micky a, ane 2020 an, se yo pa ka bare m. Se tit kanaval Sweet Micky a. E mesye yo di, oke, e kèlkeswa moun oubyen kèlkeswa enstans Michel Martelly site nan kanaval li a ki pa ka bare l, yo di lapolis ka bare l e yo detèmine pou yo bare l e se sa y ap fè sou Channmas la kounye a. Vwala, m te vle atire atansyon nou pou sa. Gen USGPN k ap eseye sinyale espas Channmas sa la e polisye yo menm yo pral eseye rankontre yo. Bon, m pa konnen kote yo prale, men nou ka eseye swiv yo. Men Delano, gon bagay fò n jere tou. Fòk nou jere pou nou ka soti. Ou konprann? Paske tou de bò yo an fe. M pa vle pou nou pran nan yon anbiskad dife la, pou nou pa ka kite espas. M pa renmen Martelly di yo pa ka bare l, nou fon pa Channmas la pou mwen si nou pa ka bare l. On fwa. Ok. Ok, si w pa tande mwen reprann pou ou, Martelly di yo pa ka bare l, li ta renmen pou yo, yo ta renmen pou li fouti parèt sou Channmas la pou yo wè si yo pa ka bare l vre. Delano, montre moun yo la, montre moun yo la. Vwala, m ap raple w menm ki fèk ou jwenn mwen, ou sou TEDACTU. W ap swiv operasyon boule stang sou Channmas la. E na 5000 moun la, na 5000 moun anviwon, tout 5000 moun sa yo ki rejwenn mwen, kite m fè yon brèf rezime, yon brèf rezime pou nou e de jounen manifestasyon an. Li te anviwon 10 è 30 lè polisye yo kite Kafou Ayewopò, aprè yon seremoni yo t ap fè ki t ap dirije pa kòdonatris PNH, sendika PNH la, excuse moi, Yanick Joseph. Yo te kite Chandmars, e jan m sot di w la 10 è edmi, yo pran wout Dèlma, rive devan direksyon jeneral PNH kote yo te pral delivre yon mesaj. Pa la swit, e fòk mwen siyale anpil katouch tou te tire devan direksyon jeneral polis nasyonal Dayiti ki nan Petyonvil. Pa la swit, yo ta pral desann sou Boudon, e sou tout Boudon an, e yo t ap, ponpye genlè ap rive la, ponpye ap rive la, men, e mesye yo di y ap bloke tout ponpye, brèf, e, ya, yo te desann sou Boudon an, e pase Lali, tonbe sou Chandmars, e jiskaske sa w wè k ap fèt la, e pase sou Chandmars la. Rive sou Chandmars ankò yon fwa anpil katouch te kontinye ap tire, epi polisye yo avèk apui oubyen soutyen kèk militan byen si sou Chandmars la ensandye tout stang sa yo, e se sa w ap gade la kounye a. E m wè ponpye ap eseye rive. Ponpye ap eseye rive de la non, nou pa ka pote boure. E ponpye. Vwala. Ponpye ap eseye rive la. E kounye a, avèk yon machin polis, ki sa yo pral fè nou poko konnen. Men de tout fason, ponpye, bon, m pa wè pou ki sa ponpye vini de tout fason, paske se fè yo ki pratikman rete la, e sou Channmas la. Polisye yo epapiye, yo pa ale. Bon, of course genyen k al lakay yo, men anpil ladan yo e nan plizyè kwen sou Channmas la. E tanzantan gen youn ki fè de twa katouch anlè. Vwala, e polisye yo ap eseye sekirize espas Channmas la, letan ke ponpye ap kapab fè yon entèvansyon. Sou lòd kiyès nou poko konnen. Polisye yo te anonse, te menase y ap bloke tout machin ponpye nan tout espas la, polisye an sivil yo, men ponpye yo reyisi rive kanmenm. Anpil dispozisyon ap pran pou gade wè nan ki mezi yo kapab etenn dife ki sou Channmas la. Men yo poko kòmanse de tout fason. Nou la, nou sou plas, n ap swiv e n ap kenbe w enfòme de tout sa k ap pase nan Channmas jodi lendi 17 fevriye 2020 an. E ou menm tou k ap swiv mwen kounye a, rete branche sou TEDACTU w ap jwenn anpil foto de manifestasyon nou fè videyo, nou fè live sa w ap gade la, nou fè foto tou e w ap kapab jwenn yo sou paj Facebook TEDACTU a avan 9 è di swa. Ann eseye fouti avanse paske ponpye ap sekirize espas la. Nou pa ka pote boure twòp paske gen lòt polisye an sivil ki ame tou ki nan espas la. Èske yo pral eseye entimide ponpye yo oubyen polisye k ap sekirize ponpye yo? Nou poko konnen, men dispozisyon ap pran pou kapab etenn dife. Joseph, I'm sorry. M pa ka reponn. Telefòn mwen genyen an, se li menm avè l m ap fè live la. Donk, I'm sorry. Rele m sou telefòn Delano a, epi m ap kapab pale avè w. Lunie Joseph, Zenith FM. Rele m sou telefòn Delano a, m ap kapab pale avè w. Delano, ann fouti avanse, ann fouti avanse la. Nou prale nan Kafou Mwipana. E gen pikòp USGPN nan k ap rive la a. E ann al gade kisa l ap fè. Anpil polisye kòmanse vini, polisye ki an inifòm, pou gade kijan yo kapab reyaji. Vwala. Bon, m pèdi Delano wi la, sa k pase la? Ok, e ponpye k ap rive la. Luni? 6 è 24, m ka di aprè anviwon 2 zè, kote dife kòmanse sou Chandmas la, ponpye resi rive e y ap gade e nan ki mezi yo kapab etenn ensandi sa a. Vwala, y ap etenn dife sou Chandmas la. Kounye a. Telefòn ou. Vwala, se ponpye k ap etenn dife sou Chandmas la kounye a, letan ke ajan USGPN yo ap siyone espas la. W ap jwenn yon pi bon ang la. Delano! Vwala, polisye yo ap tire lòt bò a. A, polisye yo vini la. Kèt, Delano, wè la, fòk nou chache yon bèl pozisyon. Paske, ya nou nan mitan. Ya, ponpye yo atè. Yes, yes, poze, poze. Ponpye yo atè. Yeah, poze, poze. Ponpye yo atè, ponpye yo atè, jounalis atè. Polisye yo ap tire nan direksyon ponpye yo. Polisye ki t ap manifeste yo ap tire nan direksyon ponpye yo. Vwala. Fouti vire nan do m nan Delano. Anpil moun kouche plat atè. Sou Channmas la nou menm tou nou oblije, vwala, anpil katouch. Nou oblije abrite nou. Vwala, e gen deklarasyon m p ap fè. Men la, e vwala. Mwen gen deklarasyon m p ap fè. Men e nou prèske anvi asiste a yon gè sivil la, si n kapab di l konsa. Hein? Pa boute. menm non. Vwala, nou prèske ap asiste a yon gè sivil la. Si n kapab di l, paske polisye, e polisye ki an inifòm ap tire avèk polisye. Ya, e polisye ame, e polisye an sivil ap tire avèk ponpye yo k ap tante etenn dife yo sou Chandmas la. Anpil katouch ap tire. Ponpye yo atè, polisye yo ap kouri. Vwala, polisye yo ap kouri, ponpye yo tou kite espas la. Antouka, polisye ki an inifòm yo vide lè lye. Ya, byen si, entimidasyon sa a se pou anpeche ponpye yo etenn dife yo e ki sou Chandmas sa. Vwala, son ekip militan ki la a. Podyab fyèl Delano pete. Yo pa pran timoun nan jandam tonton. Ya, ann eseye rive nan kafou Mupanah a. M oblije ap fè kamera epi m nan mikwo tou. I'm sorry. Delano bouke. Fyèl li manke pete la. Eskize, se yon blag. E m oblije ap jere tou de. Ah, mesye yo di m pa avanse. Mesye yo di m pa avanse. Gen anpil polisye. Vwala, polisye yo ap regwoupe la bò ponpye yo. Hein? Ya. Vwala. Gen anpil tire sou Chandmas kounya. Polisye ki an sivil ki te nan mach la fas a polisye ki vin sekirize ponpye yo pou kapab etenn dife ki sou, ki nan stang yo. Antouka. Mesye sa n ap fè, n ap avanse ou pa? Nèg yo ap tire a hauteur d'homme. Yo mande pou n pa avanse men y ap tire a hauteur d'homme. Yo nou pa nou poko siyale okenn blese sou Chandmas sa. E mesye li Bon, nèg yo pa vle m Nèg yo pa vle m avanse paske y ap tire a ra sòl sou ponpye yo. Yo pa vle m avanse epi y ap eseye sezi konbèlann ponpye yo la kounya. Epi y ap chante woli wowo, woli wolo, woli wowo. Delano, Delano, dlo, silvouplè. Vwala, katouch. Dlo Delano, silvouplè, dlo. Achte men. Zanmi ou pa gen dlo? Oye. Sachè ou boutèy, whatever man. Vwala, ponpye ap kite espas la. Bon. Mesye yo enpwisan. Mesye yo enpwisan. Mesye yo enpwisan, y ale. Y ale. Ponpye vide lè lye. Ponpye vide lè lye. Ponpye ale vwala, mesye yo ale. Yo malerezman, yo malerezman vwala, sa se machin palè, USGPN, y ap kite espas la tou. Yo malerezman pa ka fè anyen, stang yo oblije kontinye boule. Gen yon gwoup polisye ki pozisyone yo bò Mupanah a. Ok, thank you brother. Anfen, Delano repran kamera. Ya, polisye kite espas la. Polisye ki te vin sekirize ponpye yo. Montre moun yo Delano, montre moun yo. Zanmi, ban nou ti chans. Talè mon amour, talè. Vwala, nèg yo kite espas la. Epi, ensandi ap kontinye sou chandmas la. Kamera, kamera. E m panse n ka avanse la, paske polisye yo p ap tire ankò. Nou dakò? Guys, nou dakò? Ou pa dakò Delano? Pa gen jounalis dèyè ankò? Mesye, li enpòtan pou nou rete an gwoup pou youn pa ret dèyè. Li enpòtan pou nou rete an gwoup pou nou youn pa ret dèyè. Bon, kite m pran devan. Ok. E mesye ponpye yo vide lè lye. E lapolis. Bon, mesye ki t ap manifeste yo, bon, ki se lapolis tou, yo reprann kontwòl sitiyasyon yo. Lapolis ki te vin sekirize ponpye yo oblije, enpwisan, yo oblije kite espas la. Èske se bakòp y al chache, nou poko konnen. De tout fason, anpil dife sou Chandmas. Nan moman n ap pale a, estang yo, talè a m te di 80 pousan, stang yo Delano, talè a m te di 80 pousan, yo a 98 pousan. Pa egziste ankò. Mesye n anfòm? Chapo wi. Vwala. Espas sa pa bon. Espas sa fè twò cho. Wi byen sur tout stang sponsor yo yo boule stang sponsor stang e ofisyèl stang media kèlkeswa sa li a li pa egziste ankò sou channmas kounya nan moman map pale avèw la tout m byen di tout stang atè. Bon, m sipoze m pral pran konje de ou la paske pa gen gran choz pou n sinyale ankò yon fwa. E sinon fo ti rezime pou ou menm k ap gade m la. Delano! Vwala. Tout stang atè. Tout stang atè plat.